retounen pou yon lòt epizòd Mari de nuit, Fam de nuit, yon sijè k ap fè aktyalite nan mond lan, yon sijè ki tabou kote pèsòn pa gen kouraj pou pale sou li, ebyen nou menm nou mete li aklè pou nou ede w rezoud pwoblèm mari de nuit, fanm de nuit k ap vin kouche avè w nan dòmi, k ap vin itilize w, k ap vin ba w maladi, k ap vin ba w pwoblèm. A note ke nou se Priyorite Sante 100 pou 100 remèd natirèl, ou se chanèl kote w ap jwenn remèd natirèl, konsèy sou alimantasyon, konsèy sou tout sa ou konnen ki genyen nan vi a. Paske yon pwoblèm ekonomik kapab koz yon moun ou malad. Yon pwoblèm santimantal kapab koz yon moun ou malad. Yon pwoblèm fizyolojik, yon lòt pwoblèm kèlkonk, pwoblèm w ap rankontre nan travay kapab koz ou malad. Se pou sa, nan Priyorite Sante, 100 pou 100 remèd natirèl, nou chwazi sijè ki enteresan, k ap fè w plezi yo pou pote ba ou menm pou chak jou nou lage yon nouvo epizòd ki se de sijè kote ke ou menm k ap sèvi w. Ebyen, pa bliye abòne ak chanèl la. Pa bliye like videyo a. Pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an sou mete l sou tout pou plis moun kapab jwenn videyo sa. Answit, pataje videyo a pou plis, plis, plis moun vin sou chanèl la. Nou kontan, nou pral pale w sou dezyèm epizòd la, ki sin lè ou kouche avèk yon moun nan dòmi, ou santi e kisa ki ka pase. Jan m te di w la, jodi a se nimewo 2 epizòd Mari de nuit, Fam de nuit. Nou jwenn anpil kòmantè, anpil moun rele nou, anpil moun kòmanse pale. Nou poko gen 3 zèdtan depi nou lage yon videyo, nou gentan jwenn anpil moun ki ap ekri nou. E si ou wè nou poko reponn ou, se pa bliye nou bliye w, se paske travay la anpil. Nou gen anpil moun sou liy la. Ebyen, jodi an, nou pral pale w de Mari de nuit, Fam de nuit nimewo 2. Pa bliye, abòne ak chanèl la pou plis moun ka wè, pou fè nou, paske sa ou pa peye, sa son sèvis w ap rann nou, ok? Abòne ak chanèl la, menm jan nou menm n ap rann ou sèvis la. Aktive klòch notifikasyon an. Like videyo a. Pataje videyo a oubyen share videyo a, konpatil videyo a pou pèmèt plis moun jwenn sijè a. Epi answit, rale ti chèz pa w. Nou pral met bagay nan men w! Ou mèt poze w piti. Nou pral met bagay nan men w. Nou gen yon rektifikasyon n ap pote sou chanèl la tou. Nou remake gen yon ekip de moun afriken, lòt moun ki vle pwofite de travay n ap fè. Mwen di nou, si nou pa jwenn nimewo pa m nan deskripsyon an, oubyen si yon moun, sa ka rive m bay yon moun nimewo mwen, mwen reponn yon moun yon mesaj dirèk. Apre depi w pa wè se Priyorite Sante 100 pou 100 remèd natirèl ki anlè tèt mesaj ki bay nimewo a, pa pran nan kou sa, pa reponn oken moun, pa ekri oken moun. Paske gen yon bann moun k ap fè fake, k ap vòlè, k ap egòje moun, k ap fè fo mesaj pou yo ka vin pwofite. N ap mete yo deyò nan lin nan tonton. Nou pa nan fake, nou pa nan vòlè, ok. Si w wè ou mande nou nimewo nou, ou dwe wè anlè tèt mesaj nou voye ba ou an Priyorite Sante, 100 pou 100 remèd natirèl. Ok, jodi a ankò nou di w, dèfwa lè w leve, ou fin dòmi, ou fin fè yon rèv kote ke ou remake ou te wè w t ap viv ansanm ak yon moun nan dòmi. Premye siy ou santi ou konn tou ejakile sou ou, kit ou fi kit ou gason. Epi otomatikman swa w wè w sal kabann nan, si w gentan kouri E majorite moun toujou leve nan peryòd ke ou pral ejakile. Poukisa w toujou leve nan peryòd ke ou pral ejakile? Se paske se pa yon bagay w ap fè ak volonte w. Se paske se pa yon bagay w ap fè ak volonte w. Sa k fè ou toujou reveye nan rèv sa yo nan moman ke ou pral ejakile? Se paske nan pandan w ap dòmi, lespri w, nanm ou toujou dekonekte ansanm avèk kò w. Men lè ou pral reveye, kò w avèk lespri w, nanm ou dwe rekonekte pou w kapab jwenn vi w, pou w kapab retounen a lavi. Se yon pwosesis ki fèt kote ke lè w ap dòmi, nanm ou, kò w, yo detache, yo jis rete y ap siveye w, y ap swiv ou. Men pa kont, kon w pral reveye, yo oblije rekonekte ansanm avè w. Ebyen, kisa k fè espri a bezwen ke koneksyon kò ak nanm nan fèt? Pa bliye, se te nanm nan ke l t ap itilize. Lespri a, lè l penetre, li penetre nan nanm nan. Men pou l jere, pou efè ke l pral kite a, ke kò a sibi l tou, ou oblije reveye pou pèmèt menm efè ke nanm nan sibi an, ke kò a santi l tou. E kisa k pral pote tout maladi an, se kò a. Men nan ki kote tout maladi yo loje, se nan nanm nan. Ebyen, sa espri a fè, li fè an sòt ke nan moman ke w pral ejakile, ou reveye pou koneksyon an ka fèt antre kò, nanm ak espri. Pa bliye abòne ak chanèl la, paske sijè sa n ap abòde la se yon sijè ki ekstrèmeman enpòtan e se yon sijè ki trè sansib kote pèsòn moun pa pale sou li, nou menm nou vin pale sou li. Nou mande w abòne ak chanèl la, like videyo a, kòmante videyo epi pataje videyo. Paske si w pa fè sa, ap gen mwens moun k ap wè videyo a. E anplis, anpil moun ap soufri de maladi sa yo. Anpil moun ap viktim san w pa konnen. E pa lè w bay moun lajan ou ede moun, men ou ka fè yon jès, ou pataje yon videyo ak yon fanmi, ak yon zanmi, ou ede li pou li soti nan yon sitiyasyon ki te rann li esklav. Ebyen, nou mande w fè sa pou nou. Pandan n ap pale la menm, peze kote w wè ki make subscribe lan. Peze kote w wè ki make abòne oubyen souskribite a. Aktive ti klòch notifikasyon an, mete l sou tout. Epi like videyo a, share videyo a, kòmante videyo a. Paske sijè sa li trè enteresan. Bonjou tout zanmi sou chanèl Priyorite Sante 100% remèd natirèl. Nou trè kontan pou nou avèw, ou menm ki deja abòne ak chanèl la, ou menm ki pral abòne ak chanèl la. Jodi an nou vin mande w yon gwo favè. Mwen vin fè w konnen ke fè yon chanèl YouTube li mande anpil egzijans, li mande tan, li mande konesans, li mande travay, li mande fò w ap li tout jounen, fò w ap fouye dokiman tout jounen, e li mande pou w toujou ajou. Ebyen, ou menm ki sou chanèl la, ki ap gade videyo nou yo, ki poko abòne, ou ka bay yon moun pil lajan, men ou pa ka, lajan an ap fini. Men si w abòne ak chanèl nou an, w ap rann nou sèvis, w ap ede nou. Ebyen, silvouplè zanmi m, ou pa ka ap gade yon videyo chèlbè konsa, yon bon videyo, yon bagay k ap fòme w konsa. E nou tout lè nou ekri m, nou toujou di m remèd yo bon, chanèl la bon. Rann mwen sèvis la zanmi m. Abòne ak chanèl la. Aktive klòch notifikasyon an, mete l sou tout. Pataje videyo, kòmante videyo, pataje videyo sou tout rezo sosyo, like videyo. Paske se sèl sa w ka fè pou nou. Si se te komedyen nou t ap fè, m konnen nou t ap gentan gen dè milyon de moun k ap gade. Men paske n ap pale de lasante, bagay k ap bon pou ou, nou pa ka rive nan nivo a. Paske mond lan se yon mond alanvè. Men m konnen ou menm ou pa alanvè. ok? Abòne ak chanèl la. M pap di w sa fò. Abòne ak chanèl la silvouplè. Ou pa ka ap gade yon videyo santi bon konsa pou w pa abòne ak chanèl la. Pa fè tankou lòt moun yo. M konnen w renmen chanèl la, pa vre? Abòne ak chanèl la pou plis videyo. Paske sa k pral vini yo, se sa k ala ka wè. Nou la n ap ede w. Abòne ak chanèl la. Mwen renmen nou tout. M te kontan ansanm avèk nou. Jodi a, se Priyorite Sante 100% nan met natirèl. Toujou pase sou chanèl la. Toujou pase de tanzantan paske gen sipriz pou nou. Abòne. Pataje. Like. Kòmante. Pou plis sijè. Pou plis detay. Pou plis enfòmasyon. Paske sa k dèyè yo, yo anpil.